Afrik. Breaking news on the growing crisis in Haiti, which is on the brink of collapse due to criminal gangs in that country who now want political power. So overnight, the prime minister, his name is Ariel Henry, said that he will resign. He said that in a video. Mesye, nan kisa nou tonbe la, men? Nan kisa nou tonbe Ayiti la menm? Ou konprann? Jodi a m pa gen tan pou anglè. Se kounye a e kreyòl k ap pale. Ou konprann? Nan Moze Show, monchè nou cho la. Ou konprann? Kounye a, premye Prime Minister Ayiti a, Ariel Henry di li kite, li demisyone. Bon, ok, kounye a. Izo soti kote l soti, l ap di konsa, o, e sekirite a li reetabli Ayiti, pa gen zòn wouj, se ke p ap gen pwoblèm pou nenpòt moun pase nenpòt kote yo vle Ayiti, sekirite a reetabli. Kounye a, ou vle fè m konprann, tout zam ilegal yo nan men w, menm blòdè ki t ap ba w byè.